Gade yon sezisman. M poko janm sezi konsa. Se pa medam yo ale la, yo pa di m anyen, yo annik vire yo ale. Hee, m poko janm sezi konsa. E machann pèpè sa vini tou limen pou l te vin kale m la sou tèt lajan m nan. M wè medam yo ale yo pa di mwen. E jan machann pèpè sa frekan. Hee, gon bagay dèyè bagay sa. Gen yon bagay. Sezi. Oh! E pa Malie zanmi, zanmi ansanm avèk ti fanm sa. Oh, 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 oh. Malie pral esplike l tout verite m e Christelle pap peye m. Mezanmi, men sa m pral fè la. Ban m leve, m al benyen, m pral nan biznis mwen. Fò m leve. Mezanmi. Oh, oh, m sezi. M cho, fò m konn bagay sa kanmenm. Jan machann sa frekan, e fò m konn sekrè sa pou m pa peye machann nan. Ban m met kò m deyò pou m ka konn kisa k genyen, ban m met kò m deyò. Li menm si li poko janm vini la, e kwè l te di m l ap pase kote m la. Ban m rele l. Alo? Ou pap vini ankò? Kilè l ye la ou poko janm vini an? Kijan? Ebyen ok m ap tann ou. Bye. M al kay madanm nèg la menn. Madanm li voye m anlè m pa lajan pran. Men si misye te konnen sa, jan m te jere madanm li, sa madanm li ap regle. Misye t ap gentan ènmi avè m deja. M poze, m konn ba yo kijan yo ye deja. Jis tèt frèt m ap swiv li. M ap bay misye kou jis nan zo. Machann sa e pa pou vann ou genyen? Pou vann m genyen wi, sa genyen? Vin achte. Konbyen sa? Konbyen sa? Sa yo vann 150, sa yo vann 80. Ou pa bay 100 dola? 100 dola? Gade stil pantalon m ap ba ou, ou di pou 100 dola m non, m p ap kapab. Se sèl 100 dola m gen machann. Ou gen sèl 100 dola demwazèl. Fè wout ou, sa m pral di pou ou la. Ou gen sèl 100 dola kounye w ap vin di m konsa sèl 100 dola ou gen. Ebyen ok, leve l ba ou pou 100 dola. M pa konnen non demwazèl, m pa konnen, m pa konnen. Nan ki jan madanm estipid? 100 dola ou gen. Ebyen ok, leve l ba ou pou 100 dola. Se sèl li menm m genyen, sa w ka ban mwen, ban mwen machann, sa w pa ka ban mwen, kite afè w. Ebyen lè nou vin nan biznis mwen, e bat nou vin bat mwen. Epi bat mwen, oubyen leve l, vòlè l, vòlè l, vòlè l. Bat mwen non, bat mwen. Lè n ap mache nou soti vòlè nou frekan. Hey. Ou se moun yo ye, lè yo vin la, vin fè moun fè kout sa se geng tou epi yo pa vle peye. Epi y ap vin bat moun sou la. Y ap jwenn avè m tou. Yo bro, sa k gen la? Oh, sa k gen la CJ? Monchè vini m vin la men vin eskize m pou sa k te pase lòtrejou a men. Monchè, sa k te pase lòtrejou a, l pa ban m twòp pwoblèm non men. Paske m konn madanm ou s on moun konsa l ye, sòf ke m p ap tcheke w ankò men. Men ou pa janm di m sa m gen avè l, èske gen pwoblèm antre nou? Okontrè, m pa koze madanm ou kesyon sa monchè. Sa m konnen m gen a madanm ou. Bon, e patnè nou ye depi lontan. Tèt chaje. Ebyen, sa k ap fèt la, m te tou pase pran w la menm pou nou pase kot bòs la, paske ou konnen, nou te gen yon bagay travay nou pral regle. M tou al tcheke misye. Ebyen, pa gen pwoblèm. Demwazèl la vin la, lè w panse achte l ap achte, se pa achte l achte. Kounye a, li fè m konnen o m ka ba l li pou 150, sesi se lòt bò. Mwen m pa nan bagay sa avè yo, mwen m pa nan vann kredi. O, on limena. Ou konn achte l ap achte vre? Madanm, si w ap achte, achte. Si w p ap achte, kite sa. Ou manyen ap bay yo la twòp, madanm. Mwen pa konprann. Se pa pou vann ou genyen pèpè a? Wi, mwen gen pou vann, mwen pa ka vin nan pede mwen. Mwen ou manyen a goch, ou manyen a dwat. Ou sipoze manyen pou m chache sa m bezwen an. Ebyen, di m sa w bezwen cheri, m ap chèche l. M ap chèche pèpè pou m achte pèpè. Se pa pou vann ou genyen? M gen pou vann wi. E alò? Se pa pou vann ou genyen. Si w gen pou. Lè yo limena konsa, w panse se yon afè yo ye wi. E kòman? E pa pou vann ou gen pèpè a madanm? Madanm degaje w achte pou ale. Madanm se pou tèlman pou m achte se pou vann ou gen. Pa fè m bagay konsa madanm. Mwen pa ret avè w, pa fè m bagay konsa achte m ap achte ok. Ou wè ti pèpè mwen ok kot sa w vle la kot sa w vle la. Se wè pa pèpè m ap voye la non. Non ou pa wè non. Lè nou limena konsa ou menm kisa nou pral fè? Pou nou ret lakay nou nou pa pou vye pèpè ou gen la. M gen vye pèpè. Vye pèpè sa yo a. Pran m gen vye pèpè m achte yo. Sa w gen la? Ou pa konn vann? Ou dayè m achte vye pèpè sa yo menm. Epi ale achte yo. Pa di di pa rete pou vann ou gen madanm. E pa li menm sa k ap vann li l ap vann li pa menm konn vann menm l ap rele sou moun. Pa fè mal tande madanm pa ret avè w. Non pa gen avè l pa gen avè l pa gen avèk limena li vin achte kounya mwen di l konsa li pa M di l pa sipoze kraze bagay mwen yo kounya li vle kraze afè m mwen madanm sa mwen m pa konn kote l soti jodi a m pa konn se voye yo voye l pou mwen non. Respekte fanm okap ok respekte fanm okap fanm okap pa janm pran presyon nan men moun. Cheri ou pa janm ap jwe ou pa janm ap jwe avèk kliyan yo cheri bon se vann ou gen pou vann ou toujou ap jwe ak kliyan yo. Cheri mete fanm sa deyò mete fanm sa deyò. Se pou aprann vann pa fè bagay konsa map kraze w la wi pa fè bagay konsa achte map tounen pou ou map vini depi w vini map fèmen depi w pare map. Ou resi jwenn bouchon. Janm wè dam sa ye la, li tap bat ou. Epi e ou k te voye l depi wè sa e youn nan fanm ou yo ou bay depi maten sot ou pa janm antre m rele w nan telefòn ou di m wap vini ou pa janm vini. Ak zanmi m nan m te ye cheri ou konnen nou tap tcheke bòs la jodi an pou afè travay la. An patnè sa chak jou m pale w pou nou toujou rete zanmi l toujou ou toujou rete zanmi l. Men pa gen anyen se bon sa sa w gen ansanm avèk li. Sa m gen avè l ebyen ou gen pou konnen kisa m gen avè l ou pa tande kreyòl mwen pa vle wè l ou konprann kounya. Men fò m ta konnen kisa w gen ansanm avèk li. On lè m ap konnen wi, pa konnen jodi an, demen m ap konnen kanmenm. Ebyen, ret tann pou konnen, ret tann pou konnen. Ok. Kèt mesye, m soti kot Marlie an m pa jwenn Marlie lakay li a. Men Kiyès m te ka jwenn ki pou ban m sekrè sa? Kounya, an, m konn kiyès k ap ban m sekrè a. M pral kot Nadège. Mwen byen fanmi e ou menm? Dat m pa janm wè w, kote w ye? Mwen la wi. Machann pèpè sot takinen anba la. Machann pèpè! Machann pèpè sa l manke bat mwen pou yon ti pantalon vann 150 dola m mande l 100 dola li manke bat mwen wi si m pa kouri machann sa touye m anba baton. M sot dèyè l la li panse se pèpè m t al achte e pa pèpè m t al achte m t al takinen l paske m konnen l. Ou konnen l? Wi m gen yon sekrè. Sekrè? Oh, mezanmi. Oh, bon madanm, sa ou pa janm pa sou stil ou menm. Bon, ou pa rekonèt mwen ap rele m? Oh, kòman fè m pa rekonèt ou a? Sa genyen? Oh, sa bon ou fache konsa menm? Esplike sa genyen, se zanmi w? Oh, sa bon ou fache konsa menm madanm? Madanm sa pa janm pa sou stil. Ou gon bagay pou w esplike m? Dit Nadège, yon bagay m bezwen konnen la wi, de machann pèpè a. M konnen se ou k konn tout sekrè machann pèpè sa. Se vre? Ou bezwen konnen de machann pèpè a? Wi. Men si w bezwen konnen anpil de machann pèpè a, w ap peye m. Oh, peye w menm? Wi. Kòman m ap peye w la? Machann pèpè sa gen twòp aksyon. Pou w konnen yo, fòk ou ta peye m. Si w bezwen konnen de li, ok? Ebyen ok, n a pran randevou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ti chouchou. Shit man. Bagay ap byen pase jodi a la vant lan bon. Ap byen pase la nan moman la. Konprann? Mike. Yeah. Mike. Kisa w genyen? Mike! Pale w non Mike, Mike, pale menn, kisa w genyen? Yo konn sekrè nou. Kisa? Yo konn sekrè nou.